nou gen yon pakèt deplase. E madi dènyè, te gen yon kamyonèt chaje fanm ak tifi, e gen kèk gason tou ki te soti Sous Matla, men se de moun sa yo te deplase san okenn destinasyon. E moun sa yo te soti Sous Matla, yo te mache rive Kabarè, e de Kabarè, popilasyon an te fè yon kèt mete yo nan yon machin, paske ta sanble gen kèk ladan yo ki gen moun Gonayiv. Men, byenke yo t ap rele de moun, yo pa t jwenn moun yo, e men sa ki te pi bon pou yo, se te pran yon machin pou te vini Gonayiv. E, a premyè vi, yo te ale nan Kondisyon Feminin. Men nan lè yo te ale nan biwo Kondisyon Feminin, nou konnen depi 4 è, biwo, e pa gen biwo, biwo pa fonksyone. Epi ta sanble IDMO yo te refere yo, oryante yo avèk biwo Plafoda, kote nou ye la. Epi depi madi an tou, nou te anrejistre ka yo, nou te akonpanye, gen plizyè jèn fi ladan yo ki vyole, nou te akonpanye yo pou swivi medikal yo, e se te de moun ki te gen anpil nesesite. Men, aprè swivi medikal yo, paske ou konnen premye bagay, sa ki primòdyal pou nou, nou menm, se sante moun yo dabò. E paske nou menm, se sa ki primòdyal pou nou. E aprè, nou te fin fè tout swivi yo, nou te alète lamèri. Premye moun Plafoda te alète, se direktris kondisyon fanm ak dwa fanm nan Latibonit lan. Aprè sa, nou te alète lamèri, nou alète delegasyon, byenke jiska dat nou poko janm jwenn apui pyès nan òganizasyon, nan enstitisyon etatik sa yo. Se nou menm, se Plafoda, se IDEFIA, se nou menm ki mete tèt nou ansanm pou nou gade kisa n ka fè avèk moun yo, ede sa ki gen paran, gade kote, ede rele pou yo jwenn kèk moun, paran yo pran yo, sa ki pa gen paran chache kote pou mete yo. Kidonk, se yon kastèt li ye. Ok, men moun sa yo kote yo ye an total, ki kantite yo ye e ki bò yo ye? Bon, an total, nou genyen 67 moun. Moun sa yo pa yon sèl kote, moun sa yo epapiye. Pa bliye m di w gen ladan yo ki genyen pwòch yo, ki gen telefòn, ki potko ka antre an kontak avèk yo. Se o nivo anrejistreman avèk nou, nou ede yo fè kontak, gen ladan yo ki jwenn paran yo. Men gen ladan yo tou ki pa gen moun. Sa ki pa gen moun, enben sa ki pa gen moun yo, e nou oblije chèche kote nou menm òganizasyon pou nou mete yo. Epi lè sa a, se nou menm ki manje yo, se nou menm ki tout, yo vini san rad, san sandal, san anyen, tout bagay se nou menm. Men, kouri kite Sous Matla. Kouri kite Sous Matla pou vini Lati, pou vini Gonayiv. Men nou menm, nou twouve ke bagay la vin twò lou pou nou menm òganizasyon fanm yo, paske nou pa genyen oken fon de dewoulman ki ta pèmèt nou kapab ede moun yo nan yon long dire, paske nou pa genyen nou menm. Men, nou panse enstitisyon etatik yo, tankou lamèri, delegasyon, yo menm, yo t ap fè yon bagay, vi ke nou menm nou gen baz de done yo, nou konnen kot moun yo ye, nou menm nou akonpanye moun yo, men jiska dat, depi madi an, jodi an fè 9 jou, pa gen okenn enstitisyon etatik ki di kisa moun yo fè, kisa yo p ap fè, sa nou fè, sa nou pa fè. Enben nou di, bagay la, nou pa ka kenbe l konsa, fòk nou mete opinyon piblik, fòk nou mete opinyon piblik okouran de sitiyasyon an. Paske moun yo, si yo deplase soti kote yo soti a, se nan pwoblèm yo soti. Grangou pa ka vin tchwe yo isi. Ou konprann, grangou pa ka vin tchwe yo. Sa vle di nou fè apèl ak kenpòt moun ki genyen, ki gen rad, ki gen kenpòt sa w genyen, moun yo la, yo nan bezwen. Ok, nou pa genyen okenn òganizasyon entènasyonal nou alète, nou tcheke nan sans sa? Byen okontrè, nou te gen yon rankont jedi an avèk Nasyonzini. Se te yon rankont devalyasyon ki t ap fèt. E rankont sa te fèt a plizyè nivo. Li te fèt nan maten, nan HPG, pou direktè jenero yo, pou de lòt moun kad yo. Nan midi li te fèt, te gen 2 focus group ki te fèt avèk fanm yo. Mwen menm, vi ke m te ki te alète, se mwen menm ki t ap mobilize fanm avèk jèn ki pou focus group sa yo. Mwen te tou pwofite pran moun sa yo, paske yo te mande se de viktim yo te bezwen, yo te bezwen de temwanyaj, e mwen te tou pwofite pran moun sa yo. E si te jou sa, mwen avèk, nou te fè entèvyou sa, e byen ke nou te kapab pa pèmèt vizaj nou yo parèt, men ou ta p ap wè tout moun yo, paske nou te tou pwofite okazyon sa a, pandan nou t ap fè rankont la Nasyonzini, pou yo te patisipe, pou yo te kapab tande nan ki kantite deplase non sèlman nou menm o nivo vil Gonayiv nou resevwa, epi lòt komin yo, epi sitiyasyon fanm an jeneral nan peyi Dayiti. Avèk kesyon ensekirite a. Jan medam yo vyole, yo moun mouri bò kote yo, yo fè konbe jou ap dòmi anba raje san bwè, san manje. Sa vle di se yon bagay ki vrèman, vrèman grav. Men jiska dat poko gen repons. Paske Òganizasyon Zini yo pa pral bay repons lan konsa, menm si se pa rapò a pwojè yo pral bay repons lan, swa pwojè ijans oubyen pwojè a lon tèm, men nou menm sa nou panse nou te kapab jwenn repons atravè enstitisyon etatik yo, sitou lamèri, sitou afè sosyal, sitou delegasyon, m panse enstitisyon etatik sa yo ta pral pran sa an chaj pou yo te di bon, men sa k pase vi ke moun yo deplase. Byen ke nou konnen sitiyasyon an pa bòn ditou, men moun yo, yo nan pòs de responsablite yo. Sa vle di si w nan yon pòs, si w twouve w pa itil, ou menm ou kapab fè yon chwa. Men depi w la, gen de pwoblèm ki parèt, fòk ou menm ou atann, fòk kil ple kil tòn fòk a fè fas avèk yo. Paske ou toujou la. Èske w konprann? Kounye a nou menm nou te atann ke enstitisyon, reprezantan enstitisyon etatik yo, nou alète yo, nou di yo men sa k ap pase, men sa k ap pase, nou panse yo t ap vini an èd avèk nou menm òganizasyon de baz yo pou nou di bon, men kote moun yo ye, men kisa n ap fè, men kisa n p ap fè.